Bonjou, bonswa, sa depan de kote wap swiv emisyon sa. Map aprann nou ke Star 9 antre lakay nou jodi an ki se Oldy e Jake. Konnen 2 nèg sa yo tout kote nou toujou ap frape ansanm. E lorsqu'il s'agit d'information se nou menm, se mwen menm se Jake nou ye paske gen anpil bagay nou toujou vle pou moun yo konnen paske anpil fwa de seri de moun ap opine sou de seri de bagay yo pa konnen, ou konprann moun ap di sa yo vle. Men avan tou map lèse Jake le soin pou l prezante tèt li. Jake, sa kap fèt? Yo, sa kap fèt la, sa kap fèt la? E map di, jan w di sot di la, non pa m se Jake, ke tout moun konnen. Star 9 antre lakay ou avèk yon nouvote, kote nou pral pote anpil bote nan nouvote a avèk anpil enfòmasyon, kote ke moun yo pral satisfè de enfòmasyon nou pral bay yo, ke atravè mizik, atravè spò, atravè, kòman yo te ka di sa, kowona. Tout bagay nèt. Quand il s'agit de enfòmasyon, edikasyon, se Star 9. E m ap fè nou konnen ke si ou menm ou poko konn sa k Star 9 la, ou prale sou chanèl Chizo Manmi. Yeah. YouTube, Chizo Manmi. E w ap wè l anba ekran, kijan l ekri. Dezyèm chanèl ki ap dispoze pou pase show sa, se TVJ Carus. TVJ Carus. The best place to come. Yeah, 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 yeah. Bon, Jake, ban m di w. Anpil fwa, men, nou toujou wè kòmsi ke se de moun. Jounen jodi a, w ap toujou di, yo, ou konnen kisa k pase? M bezwen fè chanèl YouTube mwen, m bezwen fè chanèl YouTube mwen. E moun ki gen deja toujou ap di, al abòne avèk chanèl pa m nan, tou sa. E mwen menm sa m ta renmen konnen e m vle w pataje sa ansanm avèk tout entènot yo k ap swiv nou la, paske e pou nou n ap travay, paske show sa gen pou l televize, men pou le moman se sou entènèt la w ap ka gade l, w ap ka gade l sou chanèl YouTube nou, ou konprann, l ap tou lage la sou Facebook, w ap ka gade tout bagay nèt pou konnen kòman bagay yo. Jake, ann ale, anpil moun toujou ap di yo se youtubè, yo nèg ap resevwa plak kòm youtubè, tou sa. Mwen menm sa m ta renmen konnen, èske ou gen enfòmasyon sa yo pou konnen kilè yon moun se yon youtubè, kilè yon moun ka fè kòb ansanm avèk kont youtube li, konbyen moun l ap gen bezwen, tou sa. Mwen menm se enfòmasyon sa yo mwen menm bezwen pèp la konnen. Paske anpil moun ap voye monte, but verite an se nan men nou li ye paske nou gen bon. Star 9. Yeah, Star 9 li ye. Tout sa w konn tande moun ap di sesi, sela, ou ka toujou gen dout. Men lorsqu'il s'agit de bon enfòmasyon, enfòmasyon se nou li ye. Jega kòmanse pataje ansanm avèk nou. An pasan, m ap di w ke gen anpil moun ki pè YouTube. Depi yo wè YouTube sou telefòn yo, yo toujou pè ouvè l. Woy, l ap pran megabay, l ap pran megabay. Se paske yo manke, fò m te ka di sa, konesans nan sa k rele YouTube la. E dènyèman, sou trak sa m ap salye Renald Laguerre. M sonje nou t ap fè yon ti diskisyon ansanm avèk Renald. Salut, salut, salut. Kote ke nou t ap pale de kilè yon moun youtubè, kilè yon moun youtubè, kilè ou fè kòb nan, èske kòb la se nan swa moun ki subscribe ou, wi, oubyen se moun ki view. Ok, ban m tou fè yon ti pale, eskize, Jega. Ban m di w. Pa egzanp, gen de se de moun ki panse ke lè ou gen anpil moun ki wè videyo w, sa fè de w yon youtubè. Non, jamè. Se vre? Non, sa pa fè de w yon youtubè. Nou pral pale. Pa egzanp, imajine w, majorite atis ayisyen nou genyen la yo, nèg k ap mennen, ou konprann, nèg k ap mennen, nèg ki nan mainstream nan, w ap wè majorite nèg sa yo toujou gen videyo ki gen plizyè milyon view. Èske w wè sa fè de yo yon youtubè, yo resevwa yon plak? Yo pa gen plak. Non, pa gen bagay sa. Youtubè a, li se yon bagay ki byen detèmine, se yon bagay ki gen prensip li, ou gen yon chanèl YouTube, epi tou gen anpil moun ki subscribe ou. Wè sa m vle di w lan, subscribe se anglè, men sa w ap di an fransè se abòne. Ou konprann? Apati de 100 000 view, yo kòmanse wè w yon lòt jan, YouTube rekonèt ou menm moun sa ki gen 100 000 abòne a, li se yon moun ki merite yon plak ki fè konnen ke ou se yon YouTuber. YouTube gade w a yon lòt zye apati de lè w konnen li voye plak sa. Men, men, yo bay plak la an fonksyon de abòne. Men pou view, pou view. Wi. Pou view, se kisa ki pase? Ou ka toujou gen yon kantite de view. Apati de lè, pa egzanp, Etazini, jan Etazini fè l, e pa konsa e Kanada, e pa konsa Lafrans fè l. Pa egzanp, Etazini, chak fwa, mwen menm m pa vle fose nan enfòmasyon, m gen enfòmasyon la, wi, m gen enfòmasyon la, men li sou pòtab mwen. Pa kont, gon yon kantite, ann di, Lewòp, si pa egzanp, apati de 1 milyon view, apati de 1 milyon view ou genyen sou, kòmsi ou poste yon videyo, nenpòt videyo, depi ou te gentan gen 1 milyon moun ki gentan wè l, yo, Lewòp, yo ka peye w 4000 vigil yon lòt yon rès kantite ewo. Men Etazini li diferan. Etazini li plis Pandan m ap di Etazini le pli puisan, w ap fè plis kòb ameriken, men se pa paske ke lajan Ewop la, lè w di ewo a li pi wo, li plis kòb, non, e pa paske sa. Men, lajan ameriken, e kòmsi m pa konnen si Etazini, ou konnen ke lòske Etazini w ap evolye, yon seri de bagay, li fasil, fasil pou ou, paske Lèzetazini se yon peyi ki ouvè pòt li pou yon pakèt moun pou ka fonksyone, pou ka fè kòb. Men pa kont, sa m vle nou toujou, sa m vle nou konnen, nou gen youn nan atis ayisyen ki fè yon bagay, yon gwo bagay ki se Roody Roodboy, misye fè 1 milyon view nan 6 jou. Men li pa gen 1 milyon subscribers. Li pa gen 1 milyon subscribers. Ou wè sa m vle di w la? Nèg la fè 1 milyon view nan 6 jou. Èske w te konn sa? M pa t konn sa non. Ou pa t konnen sa vle di ou konnen Star 9 lan li ye. Lè nou gen bon enfòmasyon. Nou te konn sa? Yo pa t konnen. Men ki mizik li te ye? An kachèt. Mizik la rele An kachèt, se yon mizik Roody fè pou kò l. E misye fè videyo a Sendomeng. E non reyalizatè mizik sa, videyo sa, se Dominique Telemat. Se yon nèg k ap monte anpil. Misye gentan fè 2 videyo pou Roody. Misye fè An kachèt la epi misye fè Darline Desca a Roody an ki fèk sòti la. Epi Dominique Telemaque se youn nan nèg k ap frape anpil la, misye ap frape anpil, misye se yon Ayisyen men k ap evolye Repiblik Dominikèn, ou konprann. Se pa yon nèg ki kòmsi ki antre souvan an Ayiti. W ap wè majorite nèg k ap fè videyo, majorite nèg ki bezwen videyo, sa vle di, sa w ap swiv videyo Tchopol Boy, nan ann di 2 dènye, swa 2 dènye ou 3 dènye videyo Tchopol Boy yo, m kapab di Dominique Telemaque ki fè l, e pami yo gen mizik, videyo misye fè ansanm ak Fatima, Cheri nou pap ka ansanm nan, sa fèt an Frans. Gen videyo Wendy an tou, videyo Wendy ansanm avèk Chichi an bagay sa yo, li fèt, e, m te di an Frans sorry, li fèt Repiblik Dominikèn, paske Dominique, m pa konnen si lè l.